Bonjou, bonswa entènèt, kijan nou ye? Byenveni ankò sou chanèl mwen an. Jodi a nou vin avèk yon lòt videyo pou nou. Men avan menm ke m kòmanse, kite m pran ti tan pou m remèsye chak grenn nan nou ki te gade videyo m yo, ki abòne, ki te yon like e ki te yon kòmantè. Ou menm ki poko fè sa, se moman pou fè l la. Ou pap regrèt paske w fè pati de fanmi sa. Info Pam TV. Yon anemi se yon baisse anormale du taux d'hémoglobine dans le sang. A note ke emoglobin nan se yon pigman ki nan globil wouj yo e ki bay san an koulè wouj lan. E li asire transpò oksijèn nan nan tisi yo. San an li konpoze de 3 tip de selil. Premyèman, lè globil wouj, ke ou kapab rele ankò emati. Dezyèmman, lè globil blan ou lekosit. Twazyèmman, lè plakèt sangin. Yon to nòmal demoglobin li varye selon laj ak sèks moun nan. Ou ka pale de anemi se lè pigman an enferyè a. 14 gram de san lakay yon timoun ki fenk fèt, 13 gram de san lakay yon granmoun gason, 12 gram de san lakay yon granmoun fanm e 10,5 gram de san lakay yon fanm ki ansent. Egziste 2 tip danemi, anemi santral e anemi periferik. Anemi santral yo lye dirèkteman akoz de yon pwodiksyon ensifizan de globil wouj e emoglobin nan nivo mwèl osez lan. A note ke mwèl osez lan se yon tisi ki twouve li nan nivo zo yo e ki jwe yon wòl fondamantal nan fabrikasyon selil sangin yo tèl ke lè globil wouj, lè globil blan e lè plakèt sangin. Anemi santral yo jeneralman prezante akoz de yon karans an fè, yon karans an vitamin B12, yon karans an vitamin B9, yon maladi enflamatwa kwonik e yon disfonksyonman de la mwèl osez. Anemi periferik yo trè ra, men sa pa anpeche yo pwovoke akoz de yon pèt enpòtan de san, la ou ka pale de emoraji. Pa egzanp, règ abondant lakay yon fanm oubyen yon emoraji gastwo-entestinal. Otreman di, maladi enflamatwa kwonik dè entesten. E yon destriksyon anòmal dè globil wouj, la ou ka pale danemi emolitik. Diferan sentom ou ka remake lè w anemi. Premye sentom, tèt fè mal souvan, w ap toujou santi w fatige, w ap toujou santi vètij, feblès, toudisman. Ou ka toujou santi w gen difikilte pou konsantre, pou fè lèkti e pou kapte. Ou ka santi w gen yon mank de motivasyon, avèk sa yo rele yon bès de libido, e difikilte pou efektye aktivite abityèl ou, eksetera. Si ou ta remake yonn oubyen plizyè nan sentom sa yo, san pèdi tan, kouri vit al wè yon medsen. Paske toutotan anemi an pi ansyen, pi sevè, konsekans yo pi nefas. Li ka rann ou kadyak e menm pwovoke pwoblèm onivo poumon ou. Medsen ap gen pou devwa fè yon dyagnostik pou ou. Aprè dyagnostik lan, medsen an ap preskri w yon NFS, ki se nimerasyon fòmil sangin, osi apele emogram, apati de yon prelèvman sangin afen de detèmine le taux d'hémoglobine du patient. Selon rezilta emogram nan, si to de san enferyè a 13 gram si se yon gason e 12 gram si se yon fanm e 10,5 gram pou yon fanm ansent, la a gen prezans yon anemi. Tretman ke w ka aplike lè w anemi, pou yon karans an vitamin B12, ou ka fè yon enjeksyon entramiskilè. E pou yon karans an vitamin B9, fòk ou konsome anpil fwa, epina, aspèj, diri, eksetera. Medsen an evantyèlman gen kèk konprime li ka preskri pasyan an pou jere tretman an. Mèsi a ou menm ki te gade videyo sa. Mwen mande w si te enterese a ide an, pa pase san w pa kite yon like, pataje videyo nou yo, kite yon kòmantè, subscribe. Mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.